Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè n ap gade ti videyo sa. Mwen p ap bliye salye chak grenn zanmi ki deja abòne avèk chanèl mwen. Yon gran bravo pou nou tout. E m ap di nou yon gran mèsi paske nou chwazi ede m avanse. Jodi a mwen pote yon ti videyo ki vrèman enpòtan pou nou. E mwen vin montre nou kòman nou kapab telechaje KineMaster sou telefòn nou san li pa gen filigran nan. Sa vle di san li pa gen non an sou li lè ou fin fè videyo a. Paske lè ou fè yon videyo donk e non aplikasyon an moute sou videyo a, sa parèt lèd anpil. E ou konnen se yon imaj w ap ofri, donk ou dwe ofri imaj la pwòp. Pou w fè sa, w ap bezwen aplikasyon ki rele Google la. Jan nou ka wè l la, e n ap klike sou Google. Lè n rive nan ba de rechèch la, n ap make KineMaster mode APK. Jan nou ka wè l la, KineMaster mode APK. Epi, lè w rive nan premye imaj la, w ap wè kote l make Download KineMaster. Epi tou, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w avanse. W avanse kote ke w wè make Go to download page. Epi w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap ba w yon paj konsa, w ap avanse, w ap avanse, e vanse pi ba kote ke ou wè ki make Download KineMaster Mode Old Version, epi tou w ap klike sou li pou w enstale KineMaster. Ou pa bliye, se yon aplikasyon ki koni anpil, se yon aplikasyon donk ki fè bèl montay videyo. Si w bezwen fè bèl montay videyo, pa bliye enstale KineMaster sa kote ke li pap gen non filigrann nan ladan. Epi w klike sou li, epi w ap wè kote ke l make KineMaster Mode Ortho, epi tou w ap klike sou li. Epi KineMaster ou gentan telechaje. Epi m ap tounen, m ap retounen. E si w bezwen wè KineMaster sa, epi w ap antre nan mes affiches, mes fichiers, dis-je, mes fichiers, epi tou w ap klike sou mes fichiers. Lè w fin klike sou mes fichiers, epi tou w ap gade kote make, epi lè w rive la, w ap jwenn KineMaster, epi tou w ap enstale KineMaster. Pa bliye ke se yon bon aplikasyon ki bè fè yon bèl montay videyo. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye bay yon like, kòmante, pataje l avèk yon zanmi. E m kwè ke n ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao tout moun.